Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Calix Dameis. Se yon reyèl plezi pou mwen menm pou m moute sou chanèl la pou m vin pale sa ki fè m mal de peyi Dayiti. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, m ap di w mèsi. E ou menm ki poko abòne a chanèl la tou, m ap di w pwofite fè sa. Chak fwa m lage yon videyo, ou pataje l pou mwen. Ou like li, se pi gwo sèvis ke w te ka rann mwen. Lè sa ou ban m plis fòs, ou ban m plis kouraj pou m kapab fè sa m ap fè a. Sijè mwen vle debat ansanm avèk nou premyeman. Se sijè komisè Richemond m aprann ki arete yon blan. E blan sa m wè komisè Richemond arete a, fò l wè se yon abi ke l ap fè blan paske si se te yon blan ki te gen mwayen, ki te gen lajan, yo pa t ap arete l. Kisa yo t ap fè? Yo t ap chwazi fè yon konplo, yo kidnape l. E lè yo fin kidnape l, pou yo te fè milyon ansanm avèk li, epi lè sa, yo t ap lage l. Men lefètke yo wè se yon blan k pa gen lajan, blan pa gen mwayen, se yon malere li ye, non sèlman lefètke li wè fason Ariel Henry ap debat avèk peyi Dayiti, ap peri pèp ayisyen an nan tou plis ke jan yo te ye a, e non sèlman Ariel Henry ki enplike nan asasina yon prezidan ki t ap goumen pou pèp ayisyen an, ki te vle yon chanjman pou pèp ayisyen an, ebyen Ariel Henry avèk tout kò kriminèl li yo, yo asasinen l. Lefètke yo fin asasinen l, men Ariel Henry nan 2 zan depi l sou pouvwa l pa janm regle anyen. Se pòch li l ap plen. Èske w konprann? Se pòch li l ap plen, anyen serye l p ap fè. Si blan li menm, li gen 13 an depi l ap viv nan peyi Dayiti e li soti kote li wè moun ap fè peyi. Li wè kote moun ap dirije peyi. Men si li gen 13 an depi l nan peyi Dayiti, alò fòk li wè sa k bon ak sa k pa bon. Si jounen jodi a, li wè pèp ayisyen an fèmen zye yo, yo met tèt yo atè, yo fè kòmsi yo pa wè sa k ap fèt la, li menm, li wè sa k ap fèt la, se nòmal li mande depa Ariel Henry. Konprann? M pa rete kwè si l ta mande depa Ariel Henry, pou tèt sa pou komisè Richemond ta arete l. Si komisè Richemond arete l pou sa sèlman ke l di an, Komisè Richemond, resezi w. Alò, kòm ou te di w ap depòte blan an, si e vle n pa vle wè blan an nan peyi a, mye ke w depòte l. Men, lè w pran l w al mete l nan yon prizon, se abi w ap fè. Konprann? M ta konseye w swa w lage blan an, si w pa vle depòte l, lage l nan peyi Dayiti. Konprann? Lage l nan peyi Dayiti. Alò, Bondye te voye pitit li, ki se Jezi Kris, vin mouri pou nou. Se jis li pa t vle pou nou pase mizè. Li pa t vle pou n ap soufri. Men si toutfwa, nan sitiyasyon pèp ayisyen vin ye la, y ap mouri grangou, y ap mouri pa bal, tout sòt de pwoblèm ap rive pèp ayisyen an. Alò, m ap mande Papa Bondye, si se pa an vakans l ale, si l ankò la, fò l ta fè yon kout je sou Ayiti. Mwen menm, mwen pran angajman m pou m mande Bondye yon sèvis. Sèvis sa m ap mande Bondye a, m konnen gen moun l ap deranje wi. Men moun l ap deranje yo, si w fè pati Ariel, m konnen l ap deranje w. Men si w pa fè pati Ariel, m panse l p ap deranje w. M ap mande Papa Bondye, silvouplè, pa fè sa pandan Ariel prale nan travay. Paske lè l pral nan travay li, li plen chèf dèyè l, m pa ta vle yon pwoblèm rive l pandan moman pil chèf sa yo dèyè l y ap ba l sekirite pou y al avè l kote l prale a. Men, Letènèl Papa, pandan moman Ariel vini sot travay li antre lakay li, m ap mande w yon sèvis, silvouplè, si w vle peyi Dayiti chanje, e si w vle peyi Dayiti soti anba zing, anba pat Ariel Henry, m ap mande w Letènèl, m konnen pi gwo zam ou, se yon kout loray. M ap mande w tanpri fè yon kout loray. Boule Ariel Henry ak tout madanm li, ak tout pitit li lakay li. Pou yo pa jwenn menm zo l. Pou yo ta di pou yo al mete l nan yon bwat pou y al tere. Se pou fè ni li menm, ni kabann lakay li ak tout moun lakay li fè sann e pousyè lakay li. Lè sa m ap wè ou vle peyi Dayiti soti nan sa l ye a. Ou vle pèp ayisyen rale yon souf. Men toutotan se pa sa ou fè. Paske pa gon lòt nasyon k ap vin retire Ariel Henry la pou nou. Olye yon lòt nasyon ta vin retire l, se kore y ap kore l. Ebyen, si nou menm pèp ayisyen, nou pa deside, nou pa vle pou n al pot bwe, pou n al koupe tèt Ariel Henry. Alò, se Bondye ki pou fè yon pyè loray kraze l. E si Bondye ta fè yon pyè loray kraze l, sètadi se yon batay nou fè, nou fè san zam. Lè sa e Bondye ki ede nou. Paske, alepòk lè Desalin t ap batay pou l te pran endepandans pou peyi Dayiti, Desalin pou kont li pa t ka fè batay la. Menm lè l te gen konbyen mil òm ki te ansanm avèk li, li pa t ka fè batay sa a. Se paske Bondye pa t vle nou ret nan mizè, li pa t vle nou ret nan esklav, li te aji fòs li, li te voye lame pa l la vin sekoure Desalin, ki fè Desalin te genyen batay la. Ki fè nou te soti nan esklav, nou vin nan pèp lib. Men Ariel Henry vin fè nou, se tankou ta vle fè nou retounen nan esklav ankò pa rapò a fason l ap dirije peyi Dayiti. Alò, si Papa Bondye pa aji fwa l pou l ta fè yon pyè loray tonbe sou Ariel Henry lakay li, a tout pitit li, a tout fanmi li, pou l ta boule ras sa a, pou l retire kò kriminèl, kò asasen sa yo, Alò, Bondye pa vle sove nou vre? Oubyen Bondye pa t voye Pitit li vin mouri pou nou a tout kè l vre? Ou konprann? Alò, pou rezon sa a, m mande Bondye pou l fè yon pyè loray tonbe sou Ariel Henry. Men se lè l lakay li, pou l boule l a tout madanm li, a tout pitit li, pou kò sa asasen, kò kriminèl sa yo fini nan peyi Dayiti. Lè sa a m ap wè Bondye, li vle retire nou nan sitiyasyon ke nou ye a. Se sèl sa m mande Bondye. Si Bondye fè sa pou mwen, bon m pa konn kisa m ap bay Bondye. Konprann? Men sèl sa pou Bondye fè pou mwen sèlman. Fon pyè loray tonbe sou Ariel Henry. Silvouplè papa Bondye. Menm lè m konnen, m konnen kote w ye a, ou tande, e si w fè sa pou mwen, m pa konn kisa m ap ofri w. Men sèl sa m mande w. Sèl sa. Fon pyè loray tonbe sou Ariel Henry pou mwen. Silvouplè papa Bondye. Lè sa ma di w mèsi. Paske m ta vle tounen nan peyi m toutotan Ariel Henry la m pa pral nan peyi Dayiti. Kon fon pyè loray tonbe sou li, la tout dyaspora ki bezwen ale pral. Paske Ariel se yon papa gang li ye. Toutotan l la, bon gade, gade kòman Izo ap kale bouda l. Konprann? Se paske l gen, li gen papa l ki la kòm Ariel Henry. Chak lè pou yo ta antre pran ni, Ariel Henry fè yo kite l. Ebyen, si e pou pyè loray ki pou tonbe sou Ariel Henry, èske peyi a ap janm rale yon souf? Li p ap rale yon souf monchè. Alò papa Bondye, m redi w sa plizyè fwa. Tanpri, koute priyè mwen, koute vwa mwen, ede m. E si w ede m, se pa mwen sèl w ap ede non, w ap ede pèp ayisyen. Paske pèp ayisyen se, pèp ayisyen se yon pèp ki nayiv, pèp ayisyen se yon pèp kote w voye l se la l ale, pèp ayisyen se yon pèp Sa w di l fè, se li l fè. Enben, mwen menm, m gon ti kras konesans ki nan tèt mwen. Enben, mwen m mande pou touye Ariel pou mwen. E si w touye Ariel pou mwen, m ap di w mil mèsi. Se sa m te vin di avèk nou sou chanèl la. Mèsi bokou. Tchaw.